Ok, mesye ki rele Napoléon an. Mesye sa te kontakte m pou pwomosyon pou m fè pou li pou byè Ewo. Mwen gentan fè yon paj TikTok ki te a 20 000 moun pou m fè mesye an kado paske lè m ap fè pwomosyon pou yon moun ki gen gwo biznis nan anviwònman an, m toujou ap bat pou moun nan satisfè de mwen. M bay tout mwen menm pou m ka mete biznis moun nan an valè. Mesye an te rele m, m ale nan biznis li an, n al pale, li di men ki dil li gen pou mwen, mwen menm mwen di men ki dil mwen gen pou li. Mwen di w konn sa k pase mesye Napoléon, mwen p ap fè pri avè w pou pwomosyon. N ap travay ansanm, depan de jan w wè travay mwen ye, w ap peye m, selon ou menm. M di w mèt di m konbyen kòb w ap ban mwen. Li di konsa, anben oke. Kòm se mwen ki te chwazi m, mwen renmen sa w fè a, m ap ba w tan. Lè bagay yo kòmanse ap mache, m ap peye w pi byen. M di oke mesye Napoléon, pa gen pwoblèm. M pa fè pri ansanm avèk sitwayen an. Li te gen pou n te fè yon kontra. Li te di m kòmanse fè pwomosyon pou li, kòmanse poste, kòmanse sesi, kòmanse sela. E mwen di mwen gen yon paj, m ap ba w paj lan, m ap tou bay biznis ou an non paj lan, epitou m ap mete pwodwi yo sou paj lan. Vrèman vre sa m kòmanse fè, mwen mete pwodwi l yo sou paj lan, li di m li ban m aksè pou m mete non an. E lè moun yo pibliye videyo m toutouni an, ou konn sa mesye an rele m li di m? Se pi gwo imilyasyon m te pran. Mesye an di m konsa ke li gen yon biznis ke li gen konbyen ane ke l ap travay pou biznis li. Mwen menm, li pa ka kraze biznis la dan jodi a demen. Paske videyo m pran lari toutouni e m pa ka reprezante biznis li an ankò.